Ann gade videyo sa jiska lafen. Bonswa, bonjou tout moun. Nou salye nou. Maten an ki fè nou fè videyo sa pou nou, nou vle moutre w yon konpayi ki rele LPS, Live Production et Sonorisation. E san ke pou nou pa fè anpil tan, nou vle moutre w tout travay nou fè nan LPS, de moun nou fè travay pou yo, yo kontan de travay la, yo menm ratifye nou sa avèk yon lèt. E n ap moutre w tout materyèl nou yo n ap travay yo. E jan n ap gade a la, nou Kadye, nou Kadye nan zòn, bò zòn Senmak. E pi wo nan wout Charèt la. Pi wo Charèt. Bon, de tout fason, jan nou gade a la, nou wè kijan mesye yo ap travay. Sa se machin LPS la. Sa se gran ekran nou pou nou kapab bay moun yo gade pwòp tèt yo ankò. Swa nou konn poge logo LPS la ladann tou. Sa se pwojektè a nou mete ladan li, epi n ap wè tout bagay klè. Sa se limyè nou ki vrèman genyen anpil ekla. Tout bagay sa yo, mezanmi, se pou n ka rann nou alèz nan kesyon live la. Sa se kijan nou fin debake machin nan la. Tout sa se machin LPS la konplètman. Nou wè tout bagay, ki se tout sèvis nou bay yo. La, mezanmi, l kòmanse aswè, nou fin fè tout aranjman nou. Epi nou pral bay moun yo bon, bèl imaj talè konsa, bon son pral tonbe nan zòrèy yo. Li fin aswè, mezanmi, nou te di al gade rès la sou LPS pou nou kapab wè rès bagay yo. La nou nan wout pou nou tounen pou nou al lakay nou. E nou wè machin nan gen gran limyè devan ni, malgre wout la vrèman difisil. Men ou pa bezwen pè non, nou genyen gran limyè. La se dezyèm sèvis la nou ap bay, kounye a nou Pivè. Nou Pivè la, n ap desann pou n ale Pòtanbou. Men se nan lokal James Style la nou pral bay sèvis sa. E jan w wè nou la, nou gentan file pou n ale nan wout Pòtanbou a. Nou gentan nan Pòtanbou, kounye a nou pral bay sèvis sa. Mezanmi, LPS se yon bon konpayi ki la, ki pou rann nou alèz nan kesyon live, nan kesyon bagay pou jere entènèt. La nou deja rive nan wout pou nou antre nan wout lokal James Style la. Nou wè sa, sa la, nou kòmanse ap mache n ale. Sa se lokal James Style la, James Style. La n ap antre anndan lokal la, anndan lakou a, n ap wè kijan tout bagay ap pase nòmal. Enben se konsa, sa se espas la, nou pral viv. Sa se chofè nou k ap soti la a. Bon bagay chofè, bon bagay chofè, mèsi anpil. Se LPS nou ye, nou la pou nou rann tout bagay alèz la. N ap gade mesye yo k ap sipèvize lokal la. Y ap di kisa pou nou fè. Kèt, gade tout bagay ki genyen, tout moun sa yo. Kijan n ap fè pou nou pran imaj yo? Kijan n ap fè pou n bay son? Kijan n ap fè pou tout moun tande? Ou pa bezwen pè. Nou rele LPS. LPS li la pou l rezoud tout pwoblèm ou genyen nan kesyon live. Sa se sèn nan, mezanmi, nou vrèman renmen sa. Sa se kameramann nou yo k ap desann, kameramann yo, gran kamera, nou kapab wè sa, se zouti k ap depoze atè, se materyèl k ap desann, nou wè tout bagay k ap mache nòmal, an, mezanmi, sa se machin LPS la, ti mesye yo kòmanse ap travay seryezman la, nou kapab wè materyèl nou yo, n ap desann la, pou nou kapab al fè live sa a reyisi, paske nou menm nou rele LPS. Lè yon moun rele, anpil moun konnen nou, depi nou di LPS, yo konnen. Eskize si nou wè machin nan konsa, paske nou potko fini avèk machin nan, se sèlman nou te jwenn djòb sa a, nou ta ale pou nou te fè li. Enben, se konsa, moun yo, n ap wè tout materyèl nou yo la, yo atè a, talè konsa n ap ranje tout bagay nan nòmal, yo pa bezwen pè, yo pa bezwen pè, tout bagay pral serye. Sa se limyè nou yo, mezanmi, sa se gwo lo espikè, espikè lo, dizon, espikè lo LPS yo ki gen logo LPS ladan. Si nou wè logo LPS la gen zye, LPS se tout yon sinifikasyon de zye. Sa vle di LPS, pou yon moun wè LPS se avèk zye yo. Pou yon moun konnen LPS se avèk zye yo. Si yon moun di m pral gade LPS, se ak kisa w ap gade LPS? Avèk zye. Si yon moun, si n ta renmen tout moun konnen, tout moun wè nou, tout moun konnen nou, tout moun viv nou, nan kisa? A kisa? avèk zye. Sa vle di LPS se zye mond lan. LPS se zye pou imaj ou bezwen an. Se tout siyifikasyon sa yo nou ka jwenn. Nou kapab jwenn plis ankò. LPS se zye pou tout moun wè. A kisa yon moun gade LPS? Se avèk zye yo, se zye ki fè tout bagay. E nou se zòrèy tout moun yo tou, paske nou bay bon son. N ap wè mesye yo k ap ranje pili yo, k ap ranje spikè yo nòmal la. N ap wè ki jan mesye yo vini ap klèp. Se mezanmi, se pa ti bout fil non, se kèp. Pa ti bout fil mare non, LPS. Nou la n ap wè tout mesye ki jan mesye yo ap ranje tout bagay yo nan nòmal yo. Sa se E kijan nou pral ranje reji a la a, sa se tab la, nou kòmanse ap lanse, se mesye son yo kòmanse ap depoze la, pou nou wè kijan tout bagay yo pral pase nòmal. Sa se jeneratris LPS, byen nèf, e pa bagay kreyòl. Mezanmi, kite m di nou, nou gen yon PDG la, PDG a santi bon, PDG a eklere. PDG sa a, mezanmi, se li menm. E pa yon PDG ki la, k ap pase prensip, k ap pase lòd de, epi se moun k ap fè, se moun k ap bay, non. Men okontrè, tout sa nou genyen la, tout sa nou ka fè la, tout sa nou ka fè, se li ki gen konesans lan. Se li k bay konesans lan, se li k konesans lan, wi. PDG, e pa yon PDG ki vin la, ki se ki p ap travay, non, k ap pase lòd, non. Se PDG nou ki vrèman gen tout fòs sa yo, ki vrèman genyen tout konesans sa yo, tout sa n ap fè la, se li. Se li, se li, se li. Ok. Sa se reji a ki kòmanse ap ranje, mezanmi. Jan nou wè a la, klèp, mesye yo kòmanse ap mete laptop yo, mezanmi. E pa, tande byen, rete swiv, wi. Rete swiv pou wè tout bagay ki jan nou pral ranje yo. Epi nou pral bay moun yo yon bèl imaj. Jan nou te fè l la, moun yo te vrèman apresye. Jan nou t ap travay, jan nou te fè imaj la parèt bèl, jan son an te parèt bon. Mezanmi, sa se pwojektè nou yo. Nou kòmanse ap ranje la a. Pwojektè sa nou konn lage logo LPS la sou li, nou konn ap pase tout bagay LPS yo sou li. Men nou plis pase videyo yo e moun ap gade l imedyatman nan pwojektè. Sa vle di imedyatman pran kout kamera sou yon sèl, sou yon moun, epi l ap tou wè l. Pa bagay ki k ap pran poz non, pa bagay n ap pran sou entènèt la non. An dirèk, li tou dirèk. Ladan n ap wè imaj la nòmal. N ap wè mesye yo kòmanse ap travay seri. Sa se mesye son yo. Yo kòmanse ap travay seri la. Mesye yo te travay nan gou yo, mezanmi, pou son an te parèt posib. Paske se yon defi nou t ap leve. Defi a te vrèman difisil pou nou. Men gras a Dye, yo te ratifye, osinon yo te resevwa nou, yo te asepte nou, yo te ba nou ankò, yo te vin refelisite nou pa yon lèt. Enben, se konsa, moun yo, ekran an la, l prèske fini ranje. Sa se materyèl ki fè, e sa rele Starlink. Starlink. Men gwo koze a, menm si w te anba lanmè, menm si ou te nan yon kote ki ba fon, n ap ba ou entènèt san kole. Moun ap di entènèt mwen pa bon. Entènèt la kole. Imaj la pa bon, imaj la pede kole, m pa konprann. Non, non se LPS. La n ap gade la, se Starlink la k ap file desann anba. Li ploge klèb. Epi talè konsa, imaj ou lwil san kole. Mezanmi, nou poko janm fè yon sèvis epi pou tande imaj kole, pou tande oh, entènèt la pa bon, bagay sa yo. Non, nou gen yon PDG la ki eklere, ki konn tout bagay. Mesye yo kòmanse ap ranje son an vrèman serye. Si m te pase son an, si m te ouvè son deyò a la, nou t ap wè kijan son an kòmanse lwil. N ap wè mesye Ducamel leve pou l al tcheke son an la. Son an ap tcheke, gade èske lwa jwe? Hein? Èske tout tèt yo jwe? Bon gade m santi gon bagay ki pa mache byen. E se konsa n ye! E pa annik nou lage l konsa n fini. Fò nou pran san nou. La, n ap wè mesye yo kòmanse ap ranje reji a konplètman. Eskize nou si nou prezante reji a ba ou konsa. E yon pwochèn fwa, n ap gen tant nou ki se tant LPS menm, trè espesyal. Sa n ap gade nan men Gamaniel la la, sa n ap gade la sou tab la la, li rele Pitizi. Sa se kontwòl la, se li menm ki se manèt kontwòl, n ap kontwole l, n ap sèlman mete yon kab nan kamera. Kamera sa se li menm ki rann nou gen bèl imaj la mezanmi. Se li menm ki fè imaj la vin bèl. Mesye ap ranje tout kamera yo la nòmal, kamera yo kòmanse ap sa. Nou gen anviwon senpòt 6 a 7 kamera k ap filme sèn sa. Sa se Pitizi a jan m te di nou an la kijan mesye yo ap ranje nou. M ap itilize sa, n ap mete l nan mitan la a, epi l pa bezwen gen moun kanpe sou li, la kote nèg la nan reji a, l ap vire pou kont kò l. Se li menm ki ba nou bèl imaj nou bezwen yo. Sa se kab la, nou pral plake, nou pral ploge ladan li, epi tout bagay pral parèt posib. Sa se gran kamera nou mezanmi, nou kapab wè sa. LVS la, se bèl imaj wi. De tout fason, sa se monitò. E pa bagay, monitò sa, e pa bagay pou di, tankou, ou kwè imaj la bon? Èske l bon? Klip! Non, nou verifye l, nou gade l, epi si l bon, n ap pran l. Si l pa bon, nou p ap pran l. La, mezanmi, jan n ap gade a la, mesye yo kòmanse abrale nan fason pou yo kapab moutre sèvis la prèske fini. Son an la, li prèske estab. Mesye ap mete kèk ti aksan egi, ap mete kèk ti bagay, kèk pwen sou son an, pou son an ka parèt posib. Jan nou wè la, reji a prèske fini, mezanmi. Tout kamera gentan enstale, tout bagay sa, wè, bagay pa avèk bouton non. Tout sa n ap fè sou entènèt. Hein? A bouton, se laptop. Non, kote n ap mache a, n ap fè tout bagay. Laptop, tablèt, n ap fè tout bagay avèk son an. Pa pou bay ti bout fil, ti bouton, bouton rache, bouton bagay. La, mesye yo ap jere yon bagay ki rele feedback. Feedback sa a, nou vini pou n elimine l nan zòn nan. Tout kote n pase, nou toujou elimine sa a nan zòn nan. Si n ap gade byen, n ap wè si talè n ap tande yon son.